Obed Joseph, bonswa. Sa vle di ke lè misye nan men lapolis, nou p ap ka pale avè l ankò. Obed Joseph, bonswa, kòman w ye? Fè yon ti bese volim radyo k bò kote w la. Alo, Obed? Wi, alo. Obed Joseph, bonswa, kouman w ye? Nou pa twò anfòm non. Kisa w genyen menm? Akoz de akizasyon ki sou do m, m pa twò anfòm. Ok, nou pral vini sou akizasyon yo. Men la, nou pral poze w de twa ti kesyon. E ki kote e mesye sa yo jwenn avèk ou? Bon, pandan m kouche sou kabann lakay mwen. Bese volim nan. Pandan w kouche sou kabann lakay ou, ki kote w abite? Nan ri Sen Maten. Depi ki lè w abite nan ri Sen Maten? Bon, mwen gen anviwon 3 zan. Ki kote w te abite avan ri Sen Maten an? Nan ki blòk ou te abite avan? Nan orijin mwen, mwen te fèt nan zòn nan. Se nan zòn nan m fèt, se la m grandi. Se la m gen tout zanmi m, se la m prèske fè tout primè m. Aprè sa, mwen te vin kite zòn ri Sen Maten, mwen vin deplase, m al rete nan vilaj Solidarite. Aprè sa, 2 janvye vin pase, kay nou te vin kraze, nou te vin pase anba tant. Aprè sa, Leta te vin retire nou, tout dosye anba tant te fini, nou te vin rete Mayi Gate. De Mayi Gate, nou vin retounen ankò nan zòn nan ki se ri Sen Maten. Ri Sen Maten, se la w abite. Sa vle di ke, ban m mande w sa, èske foto ou te fè, pa egzanp, ou te genyen rad kaka jako sou ou a, oubyen kepi kaka jako a, ki te kay tou de jòn nan, èske se kay sa a ki ri Sen Maten an? Kòman? Foto, m ap reprann. Foto w te fè ki genyen e ou gon kepi nan tèt ou, ou gon tchap nan tèt ou, e koulè vè oliv, e kay ou a pentire an jòn, èske se kay sa ki ri Sen Maten an? Non, se pa li ki ri Sen Maten. Kay sa ou te fè foto a, ki bò kay sa ye? Kay sa se yon pèsonaj ke m te byen avè l depi lè m te tou piti, se la ke m te fè foto a. Nan ki zòn kay sa ye? Kay sa se Dèlma 18 li ye. Dèlma 18 kay sa ye. Se yon kay ou konnen trè byen. Wi, se yon kay mwen konnen trè byen paske se yon pèsonaj mwen di w mwen byen avè l depi lè m piti. Yon pèsonaj ou t ap viv avè l, ki te adopte w oubyen? Non, e pa viv non, yon pèsonaj mwen te byen avè l depi lè m piti. An, ou te byen a pèsonaj sa. Se yon fi oubyen yon gason? Yon gason. On gason. Kounya, ann al pale de, trè rapidman, Evelyne, e anvan m vini sou kijan yo pran w lan, epi tretman yo ba ou a, n pral pale de tretman an. Kounya, ann pale de Evelyne Sincère. Èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Non. Èske w rekonèt Naïssa Sincère? Non. Ok. Ou di nan radyo Mega, menm radyo sa a, yo pirate kont ou. Depi kilè yo pirate kont ou? Boukante lapawòl. Bon, avan tou, telefòn. Hein? Avan tou, telefòn mwen te pèdi kèlke mwa. Mwen pa raple m. Raple m egzakteman ki mwa telefòn ou te pèdi. Èske se nan mwa out? Èske se nan mwa septanm? Ki mwa? Bon, mwen pap kapab di w aklè ki mwa l te ye, men te gen plizyè mwa ke telefòn mwen te pèdi. E sa m di w, gade, fon ti, fon. Mwa, m pa vle aksantye m sou yon mwa pito pou m bay manti. Paske manti pa gen jwèt ladan l. Men te gen plizyè mwa telefòn mwen te pèdi. Non, tande, tande. Ann gade ki mwa, pa egzanp, pap. Mwa out se dènyèman la, mwa septanm se dènyèman la. Ban nou egzakteman ki mwa. Bon, m pa ka di w egzakteman, m di w sa deja, m te reponn ou sa deja. Mwen pa vle bay manti. Non, e tande, ou pa bezwen bay manti. Nou pa mande w dat egzak. Nou di w, raple m ki mwa telefòn nan te pèdi. Si w pèdi yon telefòn, w ap konn ki mwa. Èske se septanm oubyen out? M pa raple m ki mwa. Ou pa raple w ki mwa? Men depi ki lè w pa wè telefòn nan? Ou te pèdi l? Depi ki lè telefòn nan pèdi? Sa gen konbyen tan? Tripotay lakay. Mwen di w sa deja, telefòn nan pèdi, mwen pa ka di egzakteman konbyen mwa sa gen, konbyen tan sa gen. Ok, dènyè telefòn ou te genyen an, telefòn ou vin genyen an, ki lè, ki mwa w achte l? Pou le moman la m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non. Bon, ou te pale a Radio Mega, se sou yon telefòn. Wi, sou yon telefòn egzakteman, paske m ap viv lakay mwen avèk fanmi m, kanmenm fò m te jwenn yon telefòn, men se pa telefòn pa m. Ok, ban m mande w sa. Anvan m vini sou telefòn nan. Piske w di kay sa a ou te fè foto, ou te fè foto tou de jaune nan, kay la pentire an jaune, se yon kay ou konnen ki nan Dèlma 18. Enben, dwòl de koensidans, demwazèl la tou lè y ap pran foto l pou yo te voye bay fanmi l, Evelyne, yo mare bouch li, yo mare zye l. Se nan, se yon kay ki sanble, ki gen menm penti sa a. Èske pèsonaj sa w ap viv lakay li a, èske ou ka pèmèt nou fè yon ti kominike avè l pou n mande l kisa Evelyne t ap fè lakay li? Bon, Evelyne pa t janm te lakay li. Men mwen menm, mwen ka bay prèv ke m ka bay ki kote pèsonaj la abite, m ka eksplike w ki kote li ye epitou si gen yon, kòman m kapab di sa, yon sèvis k ap fèt nan kay la pou m kapab distenge kote ke demwazèl la ye avèk kay la, ki diferans ki genyen? Se kisa? Alo? Mwen di w konsa ke mwen kapab eseye idantifye kay la, eseye lokalize l pou yon, kòman m kapab di sa, yon sipèvizyon ta vin fèt pou kontwole kay lan avèk kote ti dam nan te ye a, diferans ki genyen ladan l. Byen ke se menm koulè wi vrèman. An, sa vle di w gentan wè l? Wi, wi m wè, m sou rezo sosyo a m ap kontwole tou, mwen wè imaj yo vrèman. Ou wè imaj yo e ou wè yo sanble? Egzakteman, yo sanble. Ok. Byen ke gen diferans, paske se pa menm. Ok. 17, 17 jiyè, e Evelyne Naïssa, li poste on foto sou Facebook. Epi, ou gad foto a, epi w, la a mwen nan 17 jiyè. Ou plenn, ou fè humm. Epi, Evelyne reponn ou, Sa w genyen Kiki, kouman w ye? Ou tag foto a pou w mete yon ok, epi w di, A, ou lage m. Ou sonje w te di li sa? Bon, si m pèdi yon telefòn, m pa ka kòmanse m ap di, A, ou lage m. Kòman w ka konprann sa?